bonswa Sans Limites telespektatè. Mwen se Vedette Jean Pierre e m ap di nou mèsi dèske nou branche avèk mwen jodi a. N ap selebre fèt dè pè. M pa pou kont mwen. Mwen genyen 2 moun avè mwen ki ap selebre avèk fanmi yo tou. Mwen pran san m pou m kapab seleksyone 2 moun sa yo. Mwen genyen avèk mwen aktè Marvin Joe Caillot. Lè m fini m genyen mesye Ernst Sajous. Se 2 pè de fanmi, 2 pè egzanplè. Se yon plezi pou m kapab prezante nou 2 moun sa yo pou yo kab pale nou avèk nou de kijan lè yo te fèk konnen ke yo te papa, kisa yo te santi e ke jiskaprezan yo gen menm santiman sa toujou. E plis paske timoun yo ap grandi. Joe, kijan w te santi w? M pa menm bezwen di Joe, kesyon sa a se pou nou toulède. Kijan w te santi w premyè fwa lè ke w konnen ke madanm ou ap pote yon bebe nan vant li? Ah, well, premye fwa lè m sonje lè madanm mwen te di m konsa ke li te ansent, se te nan travay. M konnen m se yon tip de nèg, depi m ansanm avèk yon dam, m toujou ap kontwole sèk dam nan, si dam nan si nan peryòd li ou pa. So, kounye a la, dam nan vin travay, madanm nan vin nan travay, li di konsa, babe, m pa wè, m pa wè, mwen di wi, règ ou gen plis, pa gen 2 mwa kounye a depi règ ou pa vini. So kounye a li di konsa, bon m al fè yon tès. So kounye a lè l fin fè tès la, kounye a li nan travay la toujou, kounye a li di m konsa, wi, li tès la pozitif wi. So gon sèl chalè ki vin pran m, kounye a kò m cho frèt, kè m kontan, m di konsa, oh èske m prepare? Tout sa se kesyon ki nòmal pou lè gason ap poze tèt yo, oh èske m prepare, èske m ka responsab yon timoun kounye a la? Men kè m kontan poutèt se yon bagay m te toujou vle nan vi mwen, m se papa yon timoun. E wè. E ou menm Ernst? Bon, e lè m premye pran nouvèl la, e pa pou di w se yon nouvèl non, men se yon sentòm. Sa vle di konsa mennaj mwen kòmanse ap krache, men nou potko fè pyès tès. Nan krache, jan Marvin di a, li pa gen règ li pou premye mwa. So nou konnen gentan gen pwoblèm. Fò gen rakonte. Wi, se sa. Nan rakonte kounye a n ap eseye konprann kò ki moun n ap pral rakonte anvan. Chans pou nou te gen gran sè, nou pale a gran sè a, epi gran sè a endike nou, li di men kòman pou n al prezante kot manman, men manman gentan sispèk. Li te konnen. Wi, paske paran, lè yo wè timoun yo on jan ap aji diferan, yo gentan konnen. Men, se te yon gran plezi, paske m te gen 22 zan, e li menm li te gen 18 an. Se paske lè fenk ap fini high school ki te fè ke nou te gen yon perèz. Men apre sa, mwen renmen timoun, e pa t yon pwoblèm. Monchè, ou pa menm bezwen di m, mwen deja wè sa. Ok? Men gen gason, lè ke pa egzanp, madanm yo ansent, genyen ki kontan, genyen ki fache, gen ki pa menm bezwen tande sa, ou konprann, ot ke lè timoun nan vin fèt. Ok? Men, kounye la, toutotou ke lè moun nan, bagay yo ap devlope, ou konprann sa m di w, gen yon jwa k ap vini nan kè w. Anpil. Paske kounye la w gen sa k rele presipitasyon an, paske w ta vle wè pou moun nan akouche. Ah, ah, anpil gason pa konn yon bagay. An mezi ti gwosès ap monte, menm lè madanm nan pa t gen ti dada, tout bagay grandi. Wi, oh wi, tout bagay grandi. E si w renmen, depi w renmen timoun, ou te renmen madanm ou, w ap wè gade se pi bèl bagay, pi bèl jwa. Wi. Tout ti gwosè l pran nan kò moun, tout ti gwosè l nèt. Wi, wi. Ou pa t wè sa tou? E ba sa m t ap veye, wi. Tete vin pi gwo, dada vin pi gwo, vant, e vant anpil, anpil karese vant. Sa m karese vant, fè bebe a rayi w. Wi. So sa vle di ke sa se eksperyans pèsonèl pa nou. Wi, wi. Paske an reyalite, se yon bagay ki natirèl, ou konprann sa m di w, ki vini. Men li bèl lè w tande gason yo fè yon pati nan tout pwosès lè moun nan ansent epi gon bagay k ape devlope. Epi, se yon plezi tou medam yo renmen, kankou lè yo gwo vant lan ke gason an ka prezante pou yo al mennen yo nan ti randevou gen defwa, wè. Men menm lè w pa ka rantre nan klinik la, ou mennen yo ale bon. Paske madanm ou gwo vant, Fò w fè tout pridan nan moman an pou l pa fè plis efò. Ernst. Wi. Mwen konnen w gen plizyè. Wi. Ok, ou gen plizyè. Konbyen w gen an tou menm? 6. 6, tèt chaje. E m di madanm mwen pa manyen m non, si m manyen m. Ou kapab bay yon lòt ankò. Oh, wi. Bon, nou konn sa k bèl la, yo di coronavirus. M gentan lage 2 nan coronavirus la. Wi, yonn fèt nan janvye 2020, yonn fèt avril 2021. Lè m rele moun di m fè fon timoun, yo di m pwason davril. Se premye davril li fèt? Wi, wi, wi. Ah, sa k sot pase la wi. Te gason. Wi, paske m rele Katy, m ap pale avè l, epi l di m, Ma, m fèk akouche wi. M di, non, e pa vre, ane pase, e pa vre. Li di, non ma, m gon lòt ankò. Sa vle di tout bagay yo fèt pap pap. Pap pap. Bebe tou, pa rate gòl. M pa rate non. Non, l pa rate. E natirèlman m jwe ti foutbòl tout bon vre. Men sa m te vle di Marvin, paske mwen konnen ke pitit fi w lan, bèl ti pitit Joey, li gen yon non. Men Marvin, kijan, ki pwosès ke w te fè pou te chwazi non sa a? Paske non an long, ok? Ann eseye di telespektatè yo kijan ti pitit fi sa a rele. Non li se Marveline ki se sòti non antre mwen menm ki se Marvin avèk madanm mwen ki se Yveline. So nou konbine tou lè 2 non sa yo ansanm ki bay Marveline nan. Aprè sa Zoe, sa se yon non madanm mwen te vrèman renmen. E Jeune Veuve la m di w sa, sa se yon non m vrèman renmen depi lè m te piti. So m pa negosye Jeune Veuve la, so nou di nou goumen, nou goumen, nou met Jeune Veuve ladan, so Jeune Veuve la toujou premye non an, so non vin se Geneviève Marvin Zoe epi last non se Kayo. Tèt chaje. M renmen tout non yo wi, m renmen tout non yo, men antouka paske m te vle mennen w vini an spesyalman pou ka di m kijan pitit poupe sa a rele. Kounye la Ernst, ban m non ekip pa w la. Mwen gen Erncia Lutane Sajous. Erncia se 2 non konbinezon manman avèk papa. Mwen menm se Ernst, manman m se Patricia. Lutane nan se yon granmè ke m renmen, m damou anpil, ke m leve nan men li, ki toujou an vi, 87 ans. Nou te sipriz li nan 87 li te gen ane pase la, nou kouri n al fè yon fèt sipriz pou li. Bon bagay. Epi m genyen Ernst Lee, wi. E sa vle di non konbinezon a avèk manman l toujou. Epi kounye a la m gen Ernst Jacob Sajous. Mwen gen Prernst Xavier Sajous. Epi mwen genyen Tabitha. Sa vle di ki pa fin pran non m non. Men se pa yon pwoblèm m pa twò fin, nou pa t fin, genlè nou te pèdi non. Wi. Epi mwen, laverite m gon ti gason ki pa pran non m tou paske te gen batay pou non an. Wi, wi, wi. Ti batay pou non an. So li rele, gade non an se K apostwòf vion, Kavion. Waw. Diferan ke tout, Kavion. Mezanmi, mezanmi. Wi, sa e tout timoun mwen yo, m gen 6 timoun. Wè, se sa. Non, monchè, paske mwen wè jwa a nan kè w. Wi. E m gen 2 lòt ti gason ankò ke m pran ankò lakay mwen. Ok. Yonn se pitit matant mwen, yonn se pitit fanmi madanm mwen. Nou vrèman, m renmen moun. Nou renmen timoun, paske grann mwen te gen 12. Granpapa m te gen 36. Oh! Ok, ok. Ann pale kijan ke vi an vin ye kounye la. Paske nan tan lontan, dans les temps anciens, tout medam yo se rete chita lakay okipe timoun. Donk se te mari an ki te konn al travay. Men kounye la nan mond sa ke nap viv la, viv la, il faut que tou lè 2 moun ap travay. Kijan ke task yo on ti jan divize antre nou etc. Sitou lè ke pa egzanp on moun se pwofesyonèl ou ye nan nenpòt kisa l ye an, il faut ke w kapab non sèlman satisfè kay lan, timoun yo epi lè fini travay. Kijan nou jere sitiyasyon sa a? Bon, pou mwen, se ke mwen avèk madanm mwen nou tou lè 2 ap travay e nou konnen nan tan modèn sa a kounye a la, fanmi, menm responsablite ke ki rekwayè nan men gason an, ke menm responsablite sa ki rekwayè nan men fi an tou. So nou di konsa, ok, n ap viv nan tan modèn, so ann fè travay la ansanm pou n ka leve timoun, pa gen koze gason fè sa, fi fè sa. So, pa egzanp, si madanm mwen fè manje, men m lave asyèt, epi si l ap chanje daypè, men m bebe. So, lè konsa, linyon fè lafòs, kan ki fè nou fè tout, nou tout patisipe. So bebe renmen nou tou lè 2 a egalman. Ok. E ou menm, Elsa? Bon, Paske ekip la gwo lakay ou. Wi, ekip la gwo. Bon, jan mwen menm mwen te wè vi kankou an vè, kankou on koup, se lòske lè m te ap viv avèk granmè mwen, paran mwen, mwen wè ke yo te konn fè bagay yo prèske egalego, paske nou te gen jaden kote granmè pral nan jaden menm jan granpa al nan jaden, nou fè konbit wè granma te patisipe menm jan, se konsa nou te gen sous income. Anpi al nan fwontyè Sendomeng, mwen menm ak grann mwen kòm premye pitit ki te fèt. Sa vle di konsa ke lè ke mwen menm mwen vin isit koulye a la a, m te vin rete avèk yon lòt fanmi ki gen 10 pitit biological. Mwen menm se te onzyèm pitit ki te nan kay la. M te wè dam nan al travay, papa al travay lòske menm lè l te gen 10 pitit la nan moman yo. So kounye a m vin sot kay grann mwen Ayiti, m vin kot yon lòt moun ankò, m wè se menm bagay la ankò. Kounye a m wè se devwa pa m ki vin gen fwaye koulye a la, se pou kotize nan tout sa k ap fèt. Si madanm mwen pa ka al travay nan moman an kòm gason, il faut ke mwen menm an chaj de sa k ap fèt yo. E an menm tan tou, si m pa ka al travay, madanm mwen ap fè menm bagay la. Se sa k fè lè w gon fwaye, pa gen sa se pa m pa m. Li toujou bon nou travay tèt ansanm, n ap rive pi lwen. Kounye la, tout bagay sanse yon ti jan chanje. Epi non sèlman sa, akoz ke timoun yo, yo bezwen yon seri de aktivite. Pa egzanp, yo bezwen spò, foutbòl, baskètbòl, sòfbòl, naje, natasyon, tout bagay, e tifi, ladans, epi tout lòt bagay ke m di yo, paske kounye la, pa gen diferans, oke? Kijan ke nou patisipe, nou enkòpore jan de bagay sa yo tou, paske timoun yo se pa sèlman manje, bwè, dòmi, eksetera, fò yo gen ti aktivite tou pou yo kapab grandi. Tout sa se kominikasyon. Gen yon konpwomi ladan l. Tankou gen yon orè ke moun al travay, anpil fwa gen wikenn kote ke timoun nan al jwe spò, e gen wikenn tankou ke manman, se manman k ale, oubyen nan apremidi papa k ale. Sa vle di konsa nan konpwomi an nou met tèt ansanm. Wi. So lè w fè l konsa, li mache trè byen. Gen defwa de paran yo pa ka al ansanm, men yonn ale, epi lòt la sipòte. Epi si se wikenn nan ou menm papa yo ka take over, ou take over. Yeah, pou mwen menm, patikilyèman si li jèn toujou, li piti. So, olye nan spò bagay sa ansanm avè l, se ka doktè. So, kounye a ka doktè, aprè nou pran tou depi nou kapab. Petèt nan travay mwen an, li pli, un ti peu pli demandan ke travay pa madanm mwen an. So, madanm mwen mennen l ka doktè plis ke mwen. Men depi m kapab, se mwen mennen l ka doktè al pran chat li yo. E si madanm mwen kapab tou, li fè menm bagay la tou. Ok. Men jan bagay yo ap mache la, paske daprè sa ke m ap wè, daprè estatistik, e m pa gen yon nimewo egzak, gen anpil jèn ki di yo pa bezwen gen pitit, yo pa nan afè pitit paske kounyela fò yo jwi tèt yo dabò, fò yo achte tenis 500 dola, 700 dola pou yo mete nan pye yo, donk yo pa wè pitit. Ki konsèy ke nou kapab genyen pou jèn sa yo? Bon, m twouve sa ke gen anpil selfishness ladan l. Wi. Paske si ke paran yo te panse konsa, yo menm yo pa t ap la jodi a. Lòske w pral achte yon tenis 500 dola, 600 dola, 700 dola, menm yon chanm kay ou pa ka peye kote w ye a. Ou kay paran w toujou. So, ou vrèman ap panse, m ka di mo a, stupid. Wi. Paske 500, 600 dola w achte tenis sa, w soti deyò, yon lapli tonbe, kèlken gentan pran ti labou, l gentan sal. Sa se yon kòb ou pèdi la. Wi, se sa. Epi gen nan yo k ap fè egzijib avèk paran yo pou kapab bay kòb sa ki pa menm genyen l. Epi si yo gen, si yo konprann sa yon fanmi ye vre, manman pa gen tan, papa pa gen tan, yo nan travay, epi ou menm, w ap tann kan yo jwenn ti peyechèk la pou yo ba w 600 dola pou yon grenn tenis. Yon grenn tenis. Wi, ki pa fè sans. E m ap di yo, timoun se yon bèl kado l ye. Ou gon ti fwaye, ou gen timoun ou avèk ou, ti fanmi ou, li bèl anpil. So sa k ap panse de tenis, kite yo panse, nan fiti y ap wè kòman l ye. Men l pa bon pou y ap panse de objè konsa, ke yo pa panse demen. Men advice m te ka bay se ke lè w gon timoun, se yon bagay ki konplètman diferan. Se paske gon bagay ke se premye fwa lè w fè lè w gen timoun nan, lè timoun nan gade w nan zye, aprè sa li souri ba ou, oubyen li rele w papa pou premye fwa, se bagay ki ka kraze nenpòt gason. Epi m di konsa ke si w ap achte, si w panse ou ka achte yon tenis pou 500 dola, si w renmen tenis lan anpil, rete lè l nan rabè, pran 200 dola oubyen 100 dola nan 500 dola a, mete l nan yon akant pou w ka achte kay pou w ka rete ansanm ak timoun. Wi, se sa. Trè bon konsèy, trè bon konsèy. Mesye, lè m di nou sa, m santi m kontan seryezman, e pou chwa sa ke m fè, ke m chwazi nou tou lè de pou nou kapab vin la, pou nou vin pale de eksperyans nou, e à l'occasion des fêtes des pères, ok? M ap di nou mèsi, mwen swete nou yon bòn jounen, men sa ke m ta renmen se pou kounye la pou nou rive lakay nou, nou kwaze pye nou, epi apre sa pou medam yo ak tout timoun yo vin sèvi nou, ok? Paske se wa ke nou ye jodi a. Èske nou dakò? Bon, ou gentan wè ke nou tèlman dakò paske majorite nan yo gentan deyò a la ap tann mwen. E yo gentan pwograme kote nou prale la. Yo gentan fè pwogram pou mwen de bon plaj la, n ap pral manje ti seafood nou la, sa se pwogram nan yo gentan fè pou mwen. Wi. E an menm tan tou, nou tou swete tout pè yo k ap gade tou a, bòn fèt jodi a tou. Wi. E m swete ke sa k pa t kotize nan fanmi yo, ke yo fè pi mye. Nou pa mande yo pou yo aji menm jou a non, men yo ka fè efò. Au fur et à mesure. Yo ka pote yon chanjman. Wi. E ou menm, Marvin? Wi, se, la mwen di tout oditè yo, telespektatè yo, bòn fèt dè pè. E si moun ki pa tèlman envòlv nan vi pitit yo ki sa, se, li ka di, pran pasyans, epi wè si w te ka on jou a la fwa. Kwè mizik la, on jou a la fwa. Epi, w ap grandi relasyon ansanm ak pitit ou, epi pi devan l ap peye. Mwen menm sa ke m ta kab di, e antan ke yon mè de famiy, e antan ke yon moun ki genyen anpil zanmi, mwen rankontre anpil papa. Gen papa, se papa eksepsyonèl ke yo ye. Se konsa gen papa tou ki pa vle tande pale de timoun. Men de tout fason, sa ke m ta kapab di, mezanmi, sa ki pa lonje men bay pitit yo an, fè l, paske timoun yo, yo bezwen nou. Se pa manman an sèlman ki pou ap kouri isi lòt bò, ki pou fè tout aktivite. Paske lè yon papa satisfè de jan pitit li elve, se yon bagay ekstraòdinè. E si nou ta kontribye, nou ta fè sa, nou t ap genyen yon mond diferan. Paske gen timoun ki soufri anpil dèske papa yo pa nan vi yo. M pote 2 papa egzanplè sa yo ba nou e nou tande istwa yo, kisa yo di, kisa yo fè e kisa ke yo espere ke jèn kounyela yo k ap vini, kijan pou yo kapab aji avèk pitit yo. Se te show sa ke nou te genyen jodi an pou ou, à l'occasion des fêtes des pères. M ap di mèsi a tout telespektatè Sans Limite TV Show, non sèlman sa pou show jodi an, epi pou tout show ke yo kontinye, ke yo gade avan, e show ke y ap kontinye gade pou nou. Fò ke m remèsye Crystal Star Beauty, ke se li menm ki fè vizaj mwen, toujou avèk Tasha Collection pou cheve m, avèk bijou ke m mete. Mèsi anpil, m ap tann nou ankò a dimanch pwochen. Mèsi.